vini pou n pale de fanmi priyorite. Jodi a Leta ap depanse yon pakèt lajan pou l ap achte zam. L ap achte zam pou l kouri dèyè bandi. Bandi ki Gran Ravin, bandi ki Matisan, bandi ki nan lòt zòn ke yo rele zòn a grand difikilte, vilnerabilite anndan sosyete nou an. Leta ap fè fas a yon bann moun k ap boule kawotchou, yon bann moun k ap koupe pye bwa, anpil moun ki pa respekte moun paske yo gon mikwo nan men yo, yo ka detwi moun jan yo vle. Lekòl la, Leta pran n an chaj plizoumwen. Paske gen ministè ledikasyon nasyonal ki la. Legliz la plizoumwen pran an kont. Paske gen yon ministè dè zafè etranjè e dè kilt ki regle kesyon legliz la. Tou de enstitisyon sa yo gen lekòl k ap fòme moun pou yo. Pa egzanp, lekòl la gen lekòl nòmal yo k ap fòme moun. Legliz yo gen lekòl tewolojik yo k ap fòme moun. Men fanmi an, ki se pi gwo enstitisyon ke tout sosyete yo genyen, li pa genyen yon politik piblik ki angaje pou li. Lè n ap pale de politik piblik, nou vle ke Leta a, li angaje l pou l di fanmi se zafè pa m. Menm jan nou chak ki la a pral di fanmi se zafè pa nou. Fanmi se zafè pa Leta a depi nan anfans pou l di timoun yo gen yon pwoteksyon ke l dwe ba yo. Nou pa gen dwa bay timoun yo tande nenpòt tip de mizik. Mizik k ap di timoun nan antre anba machin, a m anvi pran bal, mwen fè wana mache, bòdègèt bòdègèt, ti mamoun ti mamoun. Ti mizik sa yo, yo gen dwa pwodui. Paske atis yo dwe ka pwodui. Se yon libète ke l ye, yo rele l libète dekspresyon. Men fòk Leta vini pou l di, mizik sa a, se senatè Jean Renel ki ka tande l, se mesye Anilus 72 an ki ka tande l, se senatè Lambert 50 an ki ka tande l, se mesye Benjamin ki gen 60 an ki ka tande l, sa pa fèt pou timoun 13 an. Fòk Leta ka vini pou l di, fim yo. Nou pa ka bay timoun yo pou di men televizyon, gade nenpòt kèl film, gade nenpòt kèl videyo klip. Fòk Leta vini pou l di, mwen menm mwen vle pou peyi m nan pa genyen kriminèl ladan l. Ou ka pa deside bay timoun ou an zam pou l al touye moun, men anndan chanm nan ou kite l ap gad televizyon, li gad nenpòt kèl film, ebyen nan film nan l ap aprann kòman pou l touye, kòman pou l kidnape, kòman pou l vyole moun. Fòk Leta pran sa an chaj pou l di jèn yo atansyon, fòk omwen nou aprann metye. Fòk Leta met sant pwofesyonèl pou jèn yo aprann metye, pou yo aprann viv ak diyite. N ap wè jodi a se la mandisite k ap fè wout li.